Hello mes amours, kòman nou ye? Sa kap fèt? Se Joslin, bèl ti fi a, nou deja konnen deja. M pral moutre nou kisa m met nan cheve m lè mwen pral mete fo cheve, lè pral mete grèf, kwochè. So m pral fè yon swen pou nou ki fèt avèk vinèg bikamonak. Se sa sèlman nou bezwen pou nou pran pran swen cheve nou. Nou pa bezwen anpil ankò. Li trè fasil. Sitou pou nou menm ki gen cheve grate, m fè l e pa pou plis cheve bay non, m fè l pou cheve nou k ap grate nou. Si cheve nou ap grate, swen sa ap ede nou fè cheve nou pa grate. Mwen menm, li ede m anpil. Lè m met fo cheve, cheve m pa grate m, grèf, an kwochè, l pa grate m. So mes amours, pa bliye abòne, pataje pou yon pi bèl video. Ok mes amours, ann al fin gad video. Bye bye. Mwah. Hello, m pral moutre nou lè m pral lave cheve m kijan m fè l. Ok medam, medam ki gen cheve natirèl yo, sa se pou nou li ye. Lè n ap lave cheve nou, toujou trase cheve nou. Si n pa ka fè l 2, 3 très, toujou fè l 2 très. Paske, sitou pou moun ki gen cheve k ap rache yo, toujou fè l 2 très epi lave cheve nou, n ap wè. N ap wè rezilta. Fè cheve nou 2 très lè n ap lave cheve nou, epi n rale yo separe. Pa lave yo tout ansanm, l ap kase, cheve nou ap kase. Si n ap plede lave yo tout ansanm konsa, l ap kase anpil. Mwen m pa t konn sa, lè m vin konn sa, l twò ta. Ok, toujou fè cheve nou 2 bò oubyen 3 très. Sa n fè l nan bon lè n pral met pwodui. Ann al met pwodui avè m, mes amours. Paske fò m met pwodui a, m pral met yon kwochè la, mes amours, fò l byen sòti. Ok, ann al mete pwodui a avè m. Kòm, medam, men sa nou bezwen pou nou fè pwodui sa, pou nou fè tretman sa. So, nou bezwen yon vinèg. Bon, sa se bon vinèg la. Sa a rele apple cider vinegar, li vrèman bon. Ou ka mete l nan shampoo, ou ka mete l nan nenpòt bagay, epi m gen m fè plis videyo pou nou. Epi nou bezwen bikamonak. So, bikamonak sa li vini nan po sa, nou pran bikamonak nou, nou vide l. Sa depan ki valè w bezwen, mwen m fè anpil paske mwen m bezwen cheve m pa grate m, ok. M bezwen l pa grate m. Epi vinèg, vinèg vrèman bon pou cheve k ap grate, cheve ki, cheve nou, lè cheve nou ap grate nou, nou wè. Ooh, wè jan l eksploze. Vinèg se yon bagay ki vrèman bon. Si n gen ti vinèg nan shampoo nou, li bon pou nou, sitou lè tèt nou sal anpil. Li vrèman bon. Bikamonak, mete ti kal bikamonak nan shampoo nou, l ap ede nou avèk cheve k ap grate. Li vrèman bon mes amours. Ok, ann al fin gade videyo a avè m. M pral moutre nou kijan mwen fè swen sa pou cheve m lè m ap mete grèf, kwochè, alonj. Ok mes amours, pa bliye abòne, pataje pou yon pi bèl videyo. Okri, okri. Ok mes amours, ann al mete l avè m. So, jan m te di nou an, trase tèt nou. Depi nou konnen n pral lave cheve nou, toujou, toujou trase tèt nou 3 très oubyen 2 bò. Paske lè n ap rale l, lave l konsa, l ap vrèman bon. Ann gade videyo a avè m epi n ap wè sa n ap fè. M mete sa pou, but m konnen l ap tonbe sou li kanmenm, but, so, ok. Nou wè? M ap fè bò sa avè nou epi m pral fè bò a lè m fini. Ou wè bikamonak la, li melanje ak sa. M mouye l wi. Masaj. Ba l bon masaj. Bon, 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 bon masaj. Nou wè? Epi li ede nou, li pouse cheve tou, li bon pou cheve k ap grate, epi li pouse cheve. Li pouse cheve anpil, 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 epi li bon pou cheve k ap grate. Mwen menm, anvan m di nou, m eseye l plizyè fwa deja. Ok, lè m fini, m pran l, m mare l. Epi m kite l fè nenpòt inèdtan, 45 minit nan tèt mwen, valè depi w gentan valè w ka kite l fè la, ok? Mezanmi, m pral fin met rès la, n ap wè. So, m te bliye di nou sa, lè nou fin mete, lè n fin mete pwodui a nan tèt nou, fò nou mare l. Mare l paske dlo ap sot, dlo vinèg la ap sot tonbe nan vizaj nou. Toujou mare l. Epi anvan, lè n fin mete l, se konsa. Mwen menm m kite l la, m pral kite l fè kèlke minit, fò m lave cheve m anvan Louri leve. Epi m lave cheve m anvan Louri leve, epi pou m moutre nou. Ok mes amours? Ok mes amours, m fin lave cheve yo, se grese m ap grese yo la. M fin lave yo, jan m di w la, m te kite l fè inèdtan ansanm avèk pwodui a ladan l. M fin lave yo, m ap mete yon ti lwil ladan yo. Lwil sa se mwen ki fè l menm. M fè l avèk pwodui m. M achte, m fè l, li fè cheve m pouse anpil. So, epi lè m fin met kwochè a, n ap wè kijan cheve a ye, ok? Kijan tèt mwen ye, ok mes amours? Epi m ap pwouve. Ok mes amours, m fin lave cheve m men ni. M fin lave l, m kite l konsa pou l sèch. M sot lave yo la, m kite l konsa pou l sèch, men kote li banm. Devan. Devan banm la. M sot lave yo pou yo sèch la. Pi se konsa m pran swen cheve natirèl mwen. Lè m ap mete fo cheve. Lè m ap mete fo cheve, m toujou pran swen cheve natirèl mwen byen bèl, ok? Byen bèl, m toujou pran swen. Epi m ap kite yo konsa pou yo sèch, ok mes amours? Pa bliye abòne, pataje pou yon pi bèl videyo. Oklou! Bye bye!